E moun Akayè, moun Kabarè, poze nou. Si nou pa poze nou, n ap wè l. Ou wè moun Sous Matla t ap bat kò yo, depi se sivil k ap soti nan zòn Minotri, ki pase anba yo rache yo. M voye dinozò yo al kote yo nan Sous Matla, yo lage. M tou pran zòn sa. Nou jwenn anpil la manchèt wi, nou kite sa yo atè. Mwen menm, apati de deklarasyon mwen wè Izo Vilaj de Dye kanpe pou l fè nan boul figi pèp ayisyen. E apati de moman ke Ariel Henry ansanm avèk Frantz Elbé, yo deside pou yo libere, pou yo fè ke Izo krache nan figi nou, aprè yo fin rache tout polisye ki gen la yo, m te di polisye yo, ki teknik pou nou fè, paske w tande sa l di pèp la? Li di pèp la, nou menm nou gen manchèt, nou menm nou gen manchèt kale, bwa kale a manchèt n ap fè li menm se bal kale l gen ladan l. M te di tout polisye yo, dayè se nou menm polisye yo, Izo, Izo, Izo fè antèman n deja. Izo aneyanti n deja nan zò, li trete n kankou chen, chen manje kadav nou. Mande si nan mitan polis, lapolis la gen polisye ki genyen nanm nan yo menm. Al tande odyo m te voye a e swiv wout la. Mesye, pèp ayisyen an, lè nou pran bandi yo, zam nou pran yo, mete yo bò kote nou. Batay la nou dwe fè l ni a manchèt ni avèk zam kont Izo. Ariel Henry ansanm avèk Frantz Elbé, tout jounalis, tout kalanbè k ap louvri bouch yo, k ap defann o wi pa fè bagay la konsa, yo tout se ènmi nou. Depi yon moun temwanye, pale kont Bwa Kale, se li pou n pran paske moun sa yo ap travay pou Izo, paske yo pa ka anpeche Izo pale konsa nan figi nou. Dorenavan, tout moun ki anpeche, ou tande, ou tande kisa l di? Li pral bay pèp la yon vizit. Nan vizit sa yo p ap di anyen non. Nan vizit sa pèp la dwe mouri. Pèp la ame nou, pa sèlman de manchèt, men fò n gen moun ki gen zam nan kote nou. Polisye, SWAT team, tout gwoup nan peyi a, menm militè ki nan deyò peyi a ka antre. Al bay pèp la kout men. Kanpe kote l avèk zam. Izo pa dwe egziste. Izo pa dwe kontinye e respire sou bout tè Dayiti. Pou awogans frekansite sa. E tout moun ki ap kouvri Izo, ki kite politik newokolonyalis pou fè Ayisyen otodetwi tèt yo, ki ame Izo, ki dezame lapolis lan, ki ame Izo, ki mete anbago zam sou polis nasyonal la, sou lame Dayiti, tout moun ki pèmèt ke politik sa abouti, nou dwe fè yon nouvo Bwa Kayiman ansanm avè yo. Aneyanti kalanbè sa yo pou pèp ayisyen kanpe debou kòm yon sèl òm. Se fini. Izo pa gen dwa ap respire sou tè Dayiti ankò apati de deklarasyon l fè a la. Li klè. E tout moun ki ap pran pozisyon pou pèmèt ke Izo fè plis, yo dwe disparèt. Pèp ayisyen, ou pou kont ou. Ou pa gen zanmi. Tout moun k ap goumen pou fè ke pwogram Bwa Kale a kanpe pou Izo kontinye ap fè frekansite sa a, tout moun sa se ènmi, se disparisyon yo vle. E la m fini. Sa a, li rive twò lwen. Oh non, la m pa santi m moun ankò menm. Ariel Henry santi l konfòtab. Pil perestil nou gen an Ayiti k ap pwograme jenosid Rwanda an Ayiti a, ou santi w alèz. Mwen menm antank Ayisyen, kenn moun ki moun pa ka alèz nan sa m tande a la menm. Se egzajere menm. Jou Izo konte! Pèp Ayisyen. Jou Izo, lanmò 100 jou, tout nèg sa yo, tout sa l site la yo, 5 segonn, yo konte. E si n pa eradike l, nèg sa, ou tande sa l di w, zòn minotri, kabarè, men sa li pran sa yo. Nou konnen? Ou wè si pèp ayisyen an pa mete fen avèk Izo, bandi yo ap rive yon kote tout moun ki gon manchèt, ki gon bout fè lakay yo. Y ap fè yon ratibwazman, y ap manje nou tout, y ap lote nou, y ap boule nou. Dayè yo ki te kòmanse boule nou. Reflechi, èske n ap kite viktwa nan kan Izo avèk anbasad ki ap travay pou sa yo, oubyen n ap kite viktwa nan kan pèp la? Nou menm k ap chwazi ant libète oubyen lanmò. E lanmò a nan ki kan n ap mete l? Pawòl di souvren filozòf analfabèt mwen vre pou tout tan gen tan. Ayibobo, m p ap di plis.